Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen retounen pou yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a se yon resèt natirèl pou moun ki gen cheve yo ki manke idrate, pou moun ki gen cheve yo ki ap kase e pou moun tou ki gen cheve ki bezwen repous. Ebyen resèt sa li se yon myèl sitwon avèk ibiskis. Ibiskis la se li menm ke nou rele choublak Ayiti a. Nan videyo sa map gen pou m eksplike nou un peu de plant sa, ki orijin li, ki kote li sòti e ki kèk byenfè ke plant sa li menm li genyen. Map envite nou gade videyo ansanm avèk mwen pou nou kapab dekouvri e konnen plis de plant sa. Pou nou kòmanse resèt la, premye sa ke nou ap bezwen, nou ap bezwen yon bèl sitwon vèt. Ok, nou ap bezwen yon bèl sitwon vèt, jan mwen di nou an. Kounya la, nou pral kale sitwon an, nou pral retire po a. Ok, jan nou kapab ap gade nan videyo ansanm avèk mwen, m ap kale sitwon an pou m kapab retire po a. Paske mwen p ap itilize li avèk po a. Ok, kounya la mwen fin kale sitwon an. Kounya la mwen pral koupe sitwon an an ti mòso. M ap koupe li an wondèl. M ap rache li, m ap rache ti moso yo pou yo pa soti ni twò gwo, ni twò fen. Ok, jan nou kapab ap gade la, mwen prèske fin rache sitwon an. Bon, ta sanble kouto mwen an li pa fin twò byen file, men kanmenm mwen ap fè yon fason pou m kapab rache li. Ok, mwen fin rache sitwon an, kounya la mwen ap vide li nan yon lòt resipyan. Ou kapab vide li nan yon ti bòl oubyen nan yon bokal. Epi kounya mwen ap bezwen yon ti dlo ki kapab apeprè yon 40 mililit dlo. Mwen ap vide li nan sitwon an epi mwen ap melanje yo ansanm. Sa ke nou ap gade la, li se sik. Li kapab swa sik blan oubyen sik krèm. Mwen pral itilize 3 kiyè pou mwen mete nan sitwon an. Ok, jan nou kapab wè la, mwen ajoute 3 kiyè sik, mwen mete li nan sitwon an. Mwen ap fè yon ti brase li pou sik la kapab yon ti jan fonn ladan li. Bagay sa ke nou ap gade nan men mwen an, se li menm ki rele ibiskis la. Nou kapab wè li ekri sou po li. Ibiskis la, jan m te anonse nou nan kòmansman videyo a, se li menm ke nou rele choublak Ayiti a. Gen diferan koulè, gen ki fè flè woz, gen ki fè flè blan, epi gen ki fè flè wouj. Mwen ap ajoute yon kiyè nan melanj mwen an. Ibiskis la, li se yon plant ki soti an Afrik. Yo rele li tou ozèy de Gine. Se yon plant ki trè trè bon. Kounya la, mwen pral mete li fè yon ti bouyi. Jan nou kapab ap gade la, li ap bouyi. Kounya la, mwen fin bouyi li. Epi mwen ap kite li pou li fè yon ti tan pou li kapab frèt. Se yon plant ki trè trè nourisant e ki trè trè pwotektris, sitou pou po avèk cheve. Gen moun ki itilize li pou yo idrate po yo. Jan nou kapab ap gade la, mwen tranpe dwèt mwen ladan l epi m ap montre nou kòman li gentan epè. Se yon resèt ki trè trè bon ki ap ede nou idrate cheve nou an pwofondè. Epi tou li ap ede nou nan repous yo. Mwen menm, jan nou kapab wè, mwen itilize flè ki sèch la. Kounya la mwen pral itilize yon bokal ki pwòp pou m kapab vide li ladan li pou m kapab konsève li pi byen. Ok, mwen pral vide li nan bokal la pou m kapab konsève li pi byen jan m di nou an. Donk, lè li nan bokal la, li plis an sekirite. Ok, mwen ap travèse li nan bokal la. Nou kapab wè kòman li detèn, choublak la detèn ladan l, li ba li yon trè trè bèl koulè. E li gen yon trè trè bon sant tou. Ok, mwen ap travèse li ladan li. Ok, mwen fin vide li. Kounya la, nou kapab wè kòman li ye nan bokal la. Pou itilizasyon an, nou kapab itilize li avan nou lave cheve nou, nou kapab pase li nan cuir chevelu nou, nou mase li byen mase, epi apre sa, nou lave cheve a. Nou kapab fè resèt sa 3 a 4 fwa pa semèn. Donk, nou kapab itilize li 3 a 4 fwa pa semèn. Oubyen tou, ou kapab itilize li, ou kapab mete yon ti tak oubyen yon ti gout nan chanpou ke w konn itilize pou lave cheve ou. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon kè kontan pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a, konsa w ap kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.